E lòt baz gang yo desann pantalon mafya peyi a ki se chèf gang Izo e sou wout Matisan. Nou te konnen l deja e n tande chèf gang Izo te pase lòd li e l fè konnen sa l di dwe respekte. Ebyen misye te mande popilasyon yo mèt sikile lib e libè sou wout Matisan an. Ebyen medam e mesye, pawòl chèf gang Izo pa respekte fwa sa kote ke anpil kamyon machandiz ki te tande chèf gang Izo pale, paske pa gen leta nan peyi a, Ebyen yo t al tante pase medam e mesye, yo kidnape, yo pran plizyè kamyon sou wout Matisan. Avan n kòmanse, mwen di tout moun bonjou, bonswa lasosyete. Kòman nou ye? E kite m pran ti tan sa pou m remèsye chak grenn moun ki toujou sipòte e travay la. Nou di w mèsi tou paske w ede nou pataje videyo, like paj la, ou abòne a paj la. Ou menm ki poko antre nan fanmi Pòt Vwa Lakay la, yon sèl fason w kapab antre nan fanmi Pòt Vwa Lakay la, n ap resevwa w ak de bra louvri. W ap wè yon kote ki ekri s'abonner an wouj oubyen subscribe. W ap senpleman peze l, lè w fin peze l, ale sou ti klòch la, peze ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Se yon fason pou w kapab jwenn tout aktyalite n lage sou paj sa. Antretan, nou se Ayisyen dabò. Ann antre nan aktyalite nou danble danble. E medam e mesye, e batay sa ki sou wout Matisan an, ta sanble se kounye a pral gen batay. E chèf gang Izo ki bay tèt li non mafya peyi a, e l son mafya vre paske l ap desann pantalon lapolis de jou an jou. Kote ke misye te pale, li menm te voye yon dènye mesaj bay Leta ayisyen. Kote ke l te fè konnen, nan mesaj li t ap voye bay pèp la, l tou pale avèk Leta ayisyen. Li fè Leta ayisyen konnen, si yo pa ka pran desizyon nan dosye Matisan an, ebyen Leta ayisyen poko konn pou kilè Matisan ap debloke. Ebyen, kote ke misye te bay ti pèp la yon chans, kote ke l te pale yè, li fè ti pèp la konnen, alò ke m pa sonje si te yè, men misye te pale. Li fè ti pèp la konnen, jodi a, wi m konnen, yè misye te pale, yè l te pale. Misye fè ti pèp la konnen jodi a yo mèt sikile ravitaye avèk aktivite yo sou wout Matisan an. Ebyen medam e mesye, maten an menm, kote ke anpil kamyon ki te chaje machandiz, ti machann pa t ka rete tann ankò, yo t ap al pase sou wout Matisan an, kote ke bandi ame pran kamyon sa yo avèk tout moun ladan yo. Chèf gang Izo, jwèt pou ou. Jwèt pou ou. Si ke ou pran yon desizyon, se nou menm k ap fè goumen an, m panse ke goumen k ap fèt la, ou konnen alye w yo. E si ou konnen alye w yo, ou sipoze mete tout estrateji w an plas. Si w di ti pèp la pase lib e libè sou wout Matisan an, m panse ke ou sipoze mete tout sa w konnen an plas pou yo pase pou okenn malè e aksidan pa rive yo sou wout Matisan. Ebyen vwala medam e mesye, maten an, bandi arive kidnape anpil kamyon ak tout machandiz nan yo. Chèf gang Izo, kòm ou di ke ou respekte mo lè w pale, ebyen jwèt pou ou. E nan vil Okap, medam e mesye, nouvèl tris, kote ke maten an te kite anpil moun sou swaf yo, e nan rès aktyalite yo, paske nou potko fin gen tout bilan yo. E kote ke nou te bay premye aktyalite nou sou dosye kamyon gaz la ki chavire nan zòn Lafòsèt. Medam e mesye, se tris. Premye bilan nou te gen maten an, nou te bay li, ki se te 32. Nou te fè konnen, si vin gen lòt bilan, n ap monte band lan pou nou bay rès bilan yo. Ebyen, medam e mesye, gen mò. Kote ke yo te vin redekouvri, yo te vin redekouvri 27 mò mete sou 32 mò nou te di yo te jwenn annatandan. Plis, y al dekouvri 2 mò. Moun sa yo t ale lopital, ebyen yo pa t ka reziste, yo arive desede. Ebyen, kamyon gaz sa, medam e mesye, se yon gwoup moun ki ta pral tante devye kamyon gaz la, ebyen, kamyon gaz la chavire, kamyon gaz la chavire, anplis de moun ki t ap tante devye l yo, ebyen, gaz sa epapiye nan blòk la ak tout dife, ebyen, anpil kay arive boule ak tout moun andedan yo. Menm si nou ba w bilan de 61 moun ki mouri, men rete konekte avèk nou, n ap vini avèk plis enfòmasyon sou dosye dram sa ki pase nan vil Okap. Medam e mesye, Ayiti, bon, prèske yon moun nan peyi Dayiti, m te ka di, sou kontwòl Bondye. Men Bondye li menm, Bondye lage chak moun a desizyon pa w. Kanmenm, moun ki gen ti krentif pou Bondye yo, Bondye ap veye yo. Men peyi Dayiti ta sanble se yon peyi Bondye bliye menm. Ta sanble se yon peyi Bondye bliye. M ta di sa k ap gade nou se lanati. Hein? Paske pou yon pèp, pou gon pèp, pou Bondye ba w bon sans, pou Bondye ba w bon konpreyansyon, lè Bondye ba w bon konpreyansyon pou w ka konprann, si yon moun ap vin fouye dwèt nan je w, pou konnen dwèt l ap vin fouye nan je w la, se pete l ap pete je w, ebyen pou konprann, pou pa kite l pete je w, ou menm si w ka fouye dwèt nan je l, fouye dwèt nan je l pou pete je l anvan. Pou konprann, lè yon moun ap pase figi w nan tenten, pou kapab konprann se nan tenten moun sa ap pase figi w. Li mete grangou, li mete grangou, dekwa lè w grangou pou kapab konprann sitiyasyon yon lòt ki grangou. Li mete doulè, se pou kapab konprann lè yon lòt frè w nan doulè. Men an Ayiti, moun yo tèt anba. Moun yo tèt anba. Ta sanble bagay sa yo Bondye pa t egziste yo. Ta sanble Bondye pa t mete yo pou l te fè lòm konprann kòman pou yo viv. pou l te fè lòm konprann kòman pou yo viv. Paske pèp ayisyen an, se yonn nan rezon m di pèp ayisyen an se yon pakèt bout bwa. Paske si Bondye mete tout bagay sa yo pou ka konprann lavi, si Bondye mete tout bagay sa yo pou ka konprann lavi, li mete soufrans pou ka konprann lè yon lòt nan soufrans. Paske m konnen pa gon moun ki pa konn soufri, pa gon moun ki pa konn gon doulè nan kò w. E lè w gen doulè sa se menm jan lòt, lè w gon lòt frè w ki nan ki gen doulè a tou se menm bagay la nou santi. Lè w grangou, yon lòt frè w ka grangou. Lè w grangou, jan w ye a se konsa yon lòt frè w kapab ye. Hein? Li mete konpreyansyon. Se menm jan w pa p aksepte nan bon konprann ou pou yon moun pase figi w nan grimas, se konsa tou ou pa sipoze pase yon lòt moun nan grimas. Fò w konnen moun sa a gon konpreyansyon, l ap konprann sa w ap fè a. Men ta sanble pèp ayisyen an andeyò de bagay sa yo. Paske si n pa t andeyò de bagay sa yo, si n pa t andeyò de bagay sa yo, nou t ap kanpe pou n fè yon goumen pou nou chanje peyi sa a. Nou t ap kanpe pou n fè yon goumen pou n chanje peyi sa a. Paske se nou, paske Ayisyen, m santi se yon nasyon, lè l grangou, li ka di grangou a tann li pou demen. M santi se yon nasyon konsa n ye. Nou ka di grangou a tann mwen pou de twa jou. Wi. Se yon nasyon, yo mèt pa gen lopital, lè yo blese, yo ka mare yon konprès sou blès la pou yo tann 15 22 jou pou blese sa bon. Wi. Se yon nasyon, lè yo malad, y ap tann Bondye geri yo, y ap tann mirak. Yo pa bezwen lopital. M konprann nasyon sa. Se sa k fè n pa vle leve kanpe pou nou fè yon chanbademan pou nou viv tankou moun. Se yon pakèt bout fè, bout bwa nou ye. Nou rete n ap tann. Pèp ayisyen, si nou pa kale je nou, nèg sa yo ap kale l pou nou. Babay tout moun m ale.